ansanm avèk nou, espesyalman Pastè Malory Laurent. Mwen salye w dans le précieux nom de Jésus-Christ. M espere ke w anfòm, ou menm avèk madanm ou, pitit ou e tout ministè w. Mwen felisite w pou gwo travay w ap fè nan kominote evanjelik lan, nan dyaspora a. Swit ansanm avèk deklarasyon, non pa sèlman deklarasyon, yon predikasyon ke w te pran tan w, ke w te lapriyè pou w te kapab prepare, mwen wè ke mwen menm ansanm avèk tout ekip mwen ou te endekse ke konsè ke nou sot fè a, li se yon bagay radòt, li se yon bagay fatra, li se yon bagay satanik. Premyèman, Pastè Malory, ou gen plis laj pase m. Yo te aprann mwen pou m te respekte pi gran pase m. Dezyèmman, o nivo ministeryèl, ou se yon ansyen pase m. Mwen pa ka vin la pou m vin pale nenpòt jan ansanm avèk ou pou m vin parèt swa ap korije kay ou. Pastè Malory, menm jan ekip medyatik ou on lè ki te kontakte m pa konnen si e pou yon entèvyou, m panse ke si sa te fèt tou pou m ta wè ekip ou oubyen ou menm, sa t ap vrèman fè m santi m byen pou m ta wè w aplike Matye 18 vèsè 15 ansanm avè m ki di ke si frè w la peche rele l a de. Li di pi ba ankò, jwenn avèk legliz li, si l pa vle tande w. Twazyèmman, li di ke konsidere l tankou yon payen. Men domaj, youn nan vèsè sa yo pa t aplike pou mwen menm. Mwen menm ansanm avèk madanm mwen, nou gen 6 lane edmi maryaj. Nou pral gen 7 an 16 novanm 2026 la, si Bondye vle. Nou gen 3 timoun. Nou gen Jerry Bed ki se yon koup egzanplè. 2 jèn k ap fè anpil efò. Nou te envite yo nan pwogram nan, nan yon mizik ke n fè k rele Ti Doudou pou n te valorize maryaj. Ki di depi apre n fin fonde yon fwaye, n ap milite nenpòt jan sa ye. Jiska lanmò nou rete mare pou n al viv sa Jezikri prepare. Pastè Malory, m panse ke w sou rezo a, paske gon lè m te wè w t ap preche, w te di, m p ap pale pou Getty Seven pa koupe m. Pastè, m panse ke w wè jan maryaj ap pase anba pye. M panse ke w wè jan jèn yo pa kwè nan sa ankò. Mwen menm ansanm avèk madanm mwen, nou te deside fè yon ti danse. Ou konnen dèfwa, emosyon, sansasyon, vibe, li pase. Se pa t yon bagay ki te vrèman prepare. M te danse avè l. Men sepandan, pastè, trete konsè la de radòt, pandan gen 3 moun k aksepte Kris. Yo pa di w sa yo? On konsè ki dire prèske 6 zè de tan, ou wè 15 segonn, ou trete l de fatra. Pandan ke n gen de jèn, nou gen de pastè ki te la, nou gen de entèlektyèl ki te la, nou gen anpil moun sivilize ki te la. Ou pa ka trete l de bagay fatra, de bagay satanik. Pastè Malory, m pa konnen si ekip ou te rapòte w tou, nan menm konsè sa k t ap fèt Senmak la, te gen 9 moun ki te aksepte Jezikri. M pa di ke mwen menm ansanm avèk madanm mwen, nou p ap danse ankò. Mwen menm ansanm avèk Jerry Bed, nou p ap danse ankò, men n ap evite eskandal. Labib di sipòte lè fèb, n ap sipòte sa k pi fèb yo. Se pa t yon bagay ki te planifye, men l fèt. Men, pandan tout tan sa m nan sektè a, m pa kwè yon fwa m te resevwa yon konpliman oubyen yon mo dankourajman antanke yon jèn k ap fè anpil efò anndan milye evanjelik la. Antanke yon jèn ou pa janm tande ap pale. Jan m renmen wè nou ap pale, n ap di mizisyen tonbe nan fanm, mizisyen vagabon. Ou pa janm tande non m avèk anpil fanm. E gason m ye. Men gen jèn k ap fè anpil efò. Poukisa? Se sa ki parèt yon ti jan dwòl pou nou, oubyen nou jije negatif la, nou gentan pran mikwo pou n ta vin krisifye. M toujou di sa, legliz se sèl lame, depi yon sòlda tonbe, nou menm ankò n ap fin tire l. Kounye a Pastè Malory, m gen kèlke kesyon ke m pral poze w. Cheri ou mèt ale. Pastè Malory, m gen kèlke kesyon, silvouplè fè m favè a, reponn mwen yo. Premye kesyon ki genyen, m te tande w t ap pale de Jezabèl, paske madanm mwen la m yon ti jan endekse, e depi madanm mwen yon kote, mwen menm m prè pou m defann li. M te tande w t ap pale de Jezabèl, ou te di ke anndan yo sal. Pastè, si yon gode sal, nou met dlo ladan l, èske dlo a p ap sal tou? Poukisa moun sa yo n ap trete de Jezabèl sa yo, lè yo sòti mizik yo, nou chante yo sou chè legliz nou, e n mete adorasyon sou YouTube nou monetize l? Sa pa ipokrizi? L ansanm avèk nou, espesyalman Pastè Malory Laurent. Mwen salye w dans le précieux nom de Jésus-Christ. M espere ke w anfòm, ou menm avèk madanm ou, pitit ou e tout ministè w. Mwen felisite w pou gwo travay w ap fè nan kominote evanjelik lan, nan dyaspora a. Swit ansanm avèk deklarasyon, non pa sèlman deklarasyon, yon predikasyon ke w te pran tan w, ke w te lapriyè pou w te kapab prepare, mwen wè ke mwen menm ansanm avèk tout ekip mwen ou te endekse ke konsè ke nou sot fè a, li se yon bagay radòt, li se yon bagay fatra, li se yon bagay satanik. Premyèman, Pastè Malory, ou gen plis laj pase m. Yo te aprann mwen pou m te respekte pi gran pase m. Dezyèmman, o nivo ministeryèl, ou se yon ansyen pase m. Mwen pa ka vin la pou m vin pale nenpòt jan ansanm avèk ou pou m vin parèt swa ap korije kay ou. Pastè Malory, menm jan ekip medyatik ou on lè ki te kontakte m pa konnen si e pou yon entèvyou, m panse ke si sa te fèt tou pou m ta wè ekip ou oubyen ou menm, sa t ap vrèman fè m santi m byen pou m ta wè w aplike Matye 18 vèsè 15 ansanm avè m ki di ke si frè w la peche rele l a de. Li di pi ba ankò, jwenn avèk legliz li, si l pa vle tande w. Twazyèmman, li di ke konsidere l tankou yon payen. Men domaj, youn nan vèsè sa yo pa t aplike pou mwen menm. Mwen menm ansanm avèk madanm mwen, nou gen 6 lane edmi maryaj. Nou pral gen 7 an 16 novanm 2026 la, si Bondye vle. Nou gen 3 timoun. Nou gen Jerry Bed ki se yon koup egzanplè. 2 jèn k ap fè anpil efò. Nou te envite yo nan pwogram nan, nan yon mizik ke n fè k rele Ti Doudou pou n te valorize maryaj. ki di depi apre n fin fonde yon fwaye, n ap milite nenpòt jan sa ye. Jiska lanmò nou rete mare pou n al viv sa Jezikri prepare. Pastè Malory, m panse ke w sou rezo a, paske gon lè m te wè w t ap preche, w te di, m p ap pale pou Getty Seven pa koupe m. Pastè, m panse ke w wè jan maryaj ap pase anba pye. M panse ke w wè jan jèn yo pa kwè nan sa ankò. Mwen menm ansanm avèk madanm mwen, n te deside fè yon ti danse. Ou konnen dèfwa, emosyon, sansasyon, vibe, li pase. Se pa t yon bagay ki te vrèman prepare, m te danse avè l. Men sepandan, pastè, trete konsè la de radòt, pandan gen 3 moun k aksepte Kris. Yo pa di w sa yo? On konsè ki dire prèske 6 zè de tan, ou wè 15 segond ou trete l de fatra. Pandan ke n gen de jèn, nou gen de pastè ki te la, nou gen de entèlektyèl ki te la, nou gen anpil moun sivilize ki te la. Ou pa ka trete l de bagay fatra, de bagay satanik. Pastè Malory, m pa konnen si ekip ou te rapòte w tou, nan menm konsè sa k t ap fèt Senmak la, te gen 9 moun ki te aksepte Jezikri. M pa di ke mwen ansanm avèk madanm mwen, nou p ap danse ankò. Mwen ansanm avèk Jerry Bed, nou p ap danse ankò, men n ap evite eskandal. Labib di sipòte lè fèb, n ap sipòte sa k pi fèb yo. Se pa t yon bagay ki te planifye, men l fèt. Men, pandan tout tan sa m nan sektè a, m pa kwè yon fwa m te resevwa yon konpliman oubyen yon mo dankourajman antanke yon jèn k ap fè anpil efò anndan milye evanjelik la. Antanke yon jèn ou pa janm tande ap pale. Jan m renmen wè nou ap pale, n ap di mizisyen tonbe nan fanm, mizisyen vagabon. Ou pa janm tande non m avèk anpil fanm. E gason m ye. Men gen jèn k ap fè anpil efò. Poukisa? Se sa ki parèt on ti jan dwòl pou nou, oubyen nou jije negatif la, nou gentan pran mikwo pou n ta vin krisifye. M toujou di sa, legliz se sèl lame, depi on sòlda tonbe, nou menm ankò n ap fin tire l. Kounye a Pastè Malory, m gen kèlke kesyon ke m pral poze w. Cheri ou mèt ale. Pastè Malory, m gen kèlke kesyon, silvouplè fè m favè a, reponn mwen yo. Premye kesyon ki genyen, m te tande w t ap pale de Jezabèl, paske madanm mwen la m on ti jan endekse, e depi madanm mwen on kote, mwen menm m prè pou m defann li. M te tande w t ap pale de Jezabèl, ou te di ke anndan yo sal. Pastè, si yon gode sal, nou met dlo ladan l, èske dlo a p ap sal tou? Poukisa moun sa yo n ap trete de Jezabèl sa yo, lè yo sòti mizik yo, nou chante yo sou chè legliz nou, e n mete adorasyon sou YouTube nou monetize l? Sa pa ipokrizi? L ansanm avèk nou, spesyalman Pastè Malory Laurent. Mwen salye w dans le précieux nom de Jésus-Christ. M espere ke w anfòm, ou menm avèk madanm ou, pitit ou e tout ministè w. Mwen felisite w pou gwo travay w ap fè nan kominote evanjelik lan, nan dyaspora a. Swit ansanm avèk deklarasyon, non pa sèlman deklarasyon, yon predikasyon ke w te pran tan w, ke w te lapriyè pou w te kapab prepare, mwen wè ke mwen menm ansanm avèk tout ekip mwen ou te endekse ke konsè ke nou sot fè a, li se yon bagay radòt, li se yon bagay fatra, li se yon bagay satanik. Premyèman, Pastè Malory, ou gen plis laj pase m. Yo te aprann mwen pou m te respekte pi gran pase m. Dezyèmman, o nivo ministeryèl, ou se yon ansyen pase m. Mwen pa ka vin la pou m vin pale nenpòt jan ansanm avèk ou pou m vin parèt swa ap korije kay ou. Pastè Malory, menm jan ekip medyatik ou on lè ki te kontakte m pa konnen si e pou entèvyou, m panse ke si sa te fèt tou pou m ta wè ekip ou oubyen ou menm, sa t ap vrèman fè m santi m byen pou m ta wè w aplike Matye 18 vèsè 15 ansanm avè m ki di ke si frè w la peche rele l a de. Li di pi ba ankò, jwenn avèk legliz li si l pa vle tande w. Twazyèmman, li di ke konsidere l tankou yon payen. Men domaj, youn nan vèsè sa yo pa t aplike pou mwen menm. Mwen ansanm avèk madanm mwen, nou gen 6 lane edmi maryaj. Nou pral gen 7 an 16 novanm 2026 la, si Bondye vle. Nou gen 3 timoun. Nou gen Jerry Bed ki se yon koup egzanplè. 2 jèn k ap fè anpil efò. Nou te envite yo nan pwogram nan, nan yon mizik ke n fè k rele Ti Doudou pou n te valorize maryaj, ki di depi apre n fin fonde yon fwaye, n ap milite nenpòt jan sa ye. Jiska lanmò nou rete mare pou n al viv sa Jezikri prepare. Pastè Malory, m panse ke w sou rezo a, paske gon lè m te wè w t ap preche, w te di, m p ap pale pou Getty Seven pa koupe m. Pastè, m panse ke w wè jan maryaj ap pase anba pye. M panse ke w wè jan jèn yo pa kwè nan sa ankò. Mwen ansanm avèk madanm mwen, n te deside fè yon ti danse. Ou konnen dèfwa, emosyon, sansasyon, vibe, li pase. Se pa t yon bagay ki te vrèman prepare. M te danse avè l. Men sepandan, pastè, trete konsè la de radòt, pandan gen 3 moun k aksepte Kris. Yo pa di w sa yo? On konsè ki dire prèske 6 zè de tan, ou wè 15 segond ou trete l de fatra. Pandan ke n gen de jèn, nou gen de pastè ki te la, nou gen de entèlektyèl ki te la, nou gen anpil moun sivilize ki te la. Ou pa ka trete l de bagay fatra, de bagay satanik. Pastè Malory, m pa konnen si ekip ou te rapòte w tou, nan menm konsè sa k t ap fèt Senmak la, te gen 9 moun ki te aksepte Jezikri. M pa di ke mwen ansanm avèk madanm mwen, nou p ap danse ankò. Mwen ansanm avèk Jerry Bed, nou p ap danse ankò, men n ap evite eskandal. Labib di sipòte lè fèb, n ap sipòte sa k pi fèb yo. Se pa t yon bagay ki te planifye, men l fèt. Men, pandan tout tan sa m nan sektè a, m pa kwè yon fwa m te resevwa yon konpliman oubyen yon mo dankourajman antanke yon jèn k ap fè anpil efò anndan milye evanjelik la. Antanke yon jèn ou pa janm tande ap pale. Jan m renmen wè nou ap pale, n ap di mizisyen tonbe nan fanm, mizisyen vagabon. Ou pa janm tande non m avèk anpil fanm. E gason m ye. Men gen jèn k ap fè anpil efò. Poukisa? Se sa ki parèt on ti jan dwòl pou nou, oubyen nou jije negatif la. Nou gentan pran mikwo pou n ta vin krisifye. M toujou di sa, legliz se sèl lame, depi on sòlda tonbe, nou menm ankò n ap fin tire l. Kounye a Pastè Malory, m gen kèlke kesyon ke m pral poze w. Cheri ou mèt ale. Pastè Malory, m gen kèlke kesyon. Silvouplè fè m favè a, reponn mwen yo. Premye kesyon ki genyen, m te tande w t ap pale de Jezabèl, paske madanm mwen la m on ti jan endekse, e depi madanm mwen on kote, mwen menm m prè pou m defann li. M te tande w t ap pale de Jezabèl, ou te di ke anndan yo sal. Pastè, si yon gode sal, nou met dlo ladan l, èske dlo a p ap sal tou? Poukisa moun sa yo n ap trete de Jezabèl sa yo, lè yo sòti mizik yo, nou chante yo sou chè legliz nou, e n mete adorasyon sou YouTube nou monetize l? Sa pa ipokrizi?